Sa fè m plezi dèske w pral gade videyo sa. Meyè fason pou w ankouraje m, se abòne, pataje, like, kòmante. Sa w fè la bòs la? Ap rele moun yo. Yo bòs la menm. Bòs la. Bòs la. M sou fizye misye wi menm. Pa ka fizye li pa fè rebèl. Kòman sa mèt la? Sa w di m la mèt la menm? Yo jwè, frè mwen rès la poze kò l. Yon sèl bagay depi n pa jwenn lajan mwen m ap eklate tèt ou. M ap eklate tèt ou. Tonnè kraze m manti patnè. M ap eklate tèt ou m koupe de tèt ou epi m manje diri. Non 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 kolòn emosyon kolòn m ap frennen tès manzè avan ou fou. Talè mesye kite m fè apèl la non. Ok ale bòs la. Paran nou gen lajan nap fonksyone epi nou mande nou. M fè premye nimewo a m pa ka jwenn nan. Talè banm pran dezyèm nan. Chè m ale chè m al kraze m fè bòs la. Talè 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 mesye. Yo manzè gran men. Men lajan isit ou men lajan. Tou bande wap fè a menn. Ba mwen blag non papa. Wap fè teyat nan bendo a. E wi. Mafya, tout ti jès konte kolòn. Ay. Ou dakò tout ti jès konte tout mafya. Non, m pa ka jwenn moun yo non men. Epi nou kraze manzè pou kòb la men, nou lage manzè men. Men sa k ap fèt. Men n ap rete la, n ap veye timoun yo epi. Kòman sa? Non monchè, m pa dakò mèt la. Non! M pral kot bòs la. An. M ap tann ou. M ap jere bagay yo. Mesye! M ap tann ou. Non. Nou p ap fè anyen sa, n ap fè. Ah, m wè depi a. N ap tann ou men, nou p ap fè anyen men. Menm si li ka niche. Non, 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 non. Non? Bon sa di m. Fò gen wap plè pli pou ta Byen la byen. Nan tèt nan che nan tèt cheve devan la. Byen la byen mwen mafya. Chouchou ti manman. Yo men mwen men ou pa konn jan m te ou deranje m la non men kote m te ye a la m te tèlman alèz ou deranje m ou konnen m pa ta ka pa vini tou pou aksyon sa ou rele m nan men sa k pase kote ou te ye menm ki fè kou sa fèt ou pa t gentan mete m okouran. Se te gen bagay sa, se mesye ki pran lari menn aprè sa mesye rele bòs la dil konsa yo konsa 2 timoun yo kidnape 2 timoun menn. Kèt menn. Nèg sa yo bay pwoblèm nan zòn nan anpil wi menn. Si yo bay pwoblèm menn sa nap fè menm? Sa nap fè nou gèlè e nan lapolis pou nou ta ale menn jis al nan lapolis kounya bagay sa yo menn ooh. Men sa nap fè ou prale. Ou prale kounya la, ou prale kot bòs sa ye a. M pa konnen si w ap pase lakay ou anvan oubyen si w pral jan w ye a. Ou ka pase lakay ou pou w chanje w bagay sa yo. Men, fò w toujou bat pou w pre bòs la. Pou si yo ta vin dèyè bòs sa pou yo mennen l al wè timoun yo, pou w ka konn kote l ye a. Paske e pa nan lokal kot bòs la, ou menm ak bòs la ye a, yo vin ak timoun yo. Baby, baby, an? Asis la, vòlè fè asis la, w ap fizye w la. Bay rido a. Men balon mwen. Pa gen dwa mwen. M al manje manzè la. M al manje manzè la. Non e pa nan lokal la non yo vin a timoun yo paske m lòt bò a depi nan maten m pa wè lè yo antre avè yo a pa la yo. An men e sa m di w kounya la ou pral lòt bò a kot bòs la. Wap kenbe bòs la kout jis pou w al konnen kote timoun yo ye. Apre sa nou menm, lè w fin konn kot timoun yo ye kounye a wap vin di m, apre sa nou menm pou n fè demach nou pou n wè si n a lage timoun yo menm. Jis nou poko pral nan lapolis pou sa. Sa w panse? Yo n ap fè sa w di a, m pa konnen. E sa n ap fè menm? N a prale kot bòs la. Ou prale! E pa nan non, ou prale kot bòs la. Ou prale kot bòs la epi tout kote bòs la fè pou si nèg yo ta vin dèyè bòs la pou yo al avè l. Ou konprann? Pou si nèg yo ta vin dèyè bòs la pou yo al avè l epi pou ka tou ale, tou al a bòs la ou menm. Tou al a bòs la pou al konn lokal kote yo met timoun yo epi apre sa pou mwen menm pou m fè swivi yo. Si nou pa ka jwenn yo tou, M ap mennen lapolis lan baz la. M pral ka bòs la talè la, m pral prepare m al ka bòs la. Anben, degaje w, ou mèt ale, ou mèt ale. Ale non. N ap fin pale. Ya. Mesye, m bay tèt ou la, ou pete cheve, ou pete cheve. Mèt fizyo, hein? Sa w fè rebèl? Mèt fizyo pito. Rebèl la. Sa gen sijè. Ah, bòs la. Bòs la, poze, bòs la, bòs la, poze. Bòs la, poze, bòs la. Hein? Kòman? E wi, ou sove. W ap deplase, ou konnen w ap deplase la san ou pa pot dlo koko a vini. Yo. Bòs, se mwen, se mwen, se mwen fizi misye mwen anstan. Se mwen fizi misye mwen anstan. M p ap fizi l, m p ap fizi l. Depi pa gen lajan, m p ap fizi l. Men enterè m, se mwen chita, chita. Kèt men. Sa w tèlman bay pwoblèm, sa m pral fè la kounya menm? Bòs la. Oh, sa k pase? Poze la. Sa k pase? Apa w vin la poukont ou, kot nèg yo? E, al ouvè pòt la mwen tanpri. Ok, bòs. Pòt la frape. Oh. Apa misye, sa k pase? Kote w te ye baz? Se pwoblèm, bòs la. Bòs la, sa misye ap fè la? Non, e kounya mwen wè misye parèt la. Misye poko menm pale ansanm avè mwen non. Anben, vin non, vin esplike m sa k pase. Kounya mwen wè misye parèt la. Esplikasyon pou ba nou, papa. Ya. E, men sa k pase, bòs la? E, bòs la, sa k gen la? N ap kenbe. Chita non. Sa k pase? E, lè m tcheke nèg yo nan baz anba a, lè m parèt la, m pa jwenn nèg yo, w konprann? M pa wè mesye yo, m panse ke yo la. M pa konn si jan yo ta, lè m panse ke yo la, m tcheke yo la, lè m parèt la, m pa jwenn mesye yo ankò. Kòman misye fè pa ansanm avèk nou? Sa k pase, Zuzi? Bòs la, nou gen anpil tan n ap tann misye nan baz, ou konnen nou te gen travay pou n fè. Oh, nou pa janm wè misye. N ale. Men, travay pa konsa. Travay Se nòmal, depi nou pa wè misye, fò l ale, men sa k pase? Fò w alèt. Non, men sa k pase, bòs la. Sa k pase, m gen pou tcheke mesye yo, epi. Mwen anvi konprann sa yon lòt jan, sa ke w ap planifye pou w trayi nou? Non, pa lapèn. Sa k pase? Men kòman yon kou ap fèt ou pa la? Oh, dat sa, kot Dò ye la? Li pa janm antre a. Oh, sista. Kote w te ye la dat sa? Ou gentan fin gad feyton an? Wi, lontan sa. Kote w te ye la dat sa? Ah, m te soti la men. Nan kote yon moun pandan m nan wout la pou yon lòt moun ka rete, m te tou al fè yon lòt bagay. Sa k fè m potko janm vini an. Wè men finalman sa k pase, kòman w fè pa t nan kou a? Sa k pase, kòman w fè pa t la? Non, sa k fè m rate kou an, nan lè pou m tcheke mesye yo, m wè se dòmi vòlè m. Kounya lè m rive, m jwenn nèg yo nan baz lan, m pa parèt atan, ou konprann? Ou pa parèt atan. M pa parèt atan, bòs lan, ou konprann? Sa w di nan sa? Bòs la, m p ap pran sa nan men misye ankò non. Ou konnen nèg mwen ye, m toujou alèz avè w frè, men. Ya, m konnen. Ou konn dòmi lè li vin rive tou bòs la. Gen bagay nou pa ka, gen bagay kòmsi nou pa ka aksepte l. Paske finalman, ou konprann? Pa fòt mwen non, nan ka regle la menm. Ah, m poze m. Kot manje fè, ou pa fè manje? M pa fè anyen non. Oh, sa m pral manje mwen menm? Ou al moute fou al fè manje? Oh. Ah sista, pa jere a mwen lè m rele m di l sa, ou pa vle fè manje ban mwen, sa m ap manje? M fatige. Sa w fè w fatige? Ah. Mwen m pa rete la non, m pral antre nan chanm mwen menm. Ebyen ale non. M fatige la menn, m fatige, m ale. Ebyen ok. Anben n a pale apre. Dakò. Bagay yo gen, li gen trayizon ladan l. Yeah. Nou pa enpòte jan yon nèg fè e ak sa l sanble. Se kòmsi w ap fè lòt plan pou devye nou. Lè m admèt ke. Ou wè sa m di w la? Non. Pa la, devye a bòs la pa lapèn. Ou konprann? Non, m p ap pran sa ankò non. Pa lapèn, sa p ap fèt ankò bòs la, ok? Bon, ok bòs la. Bon, m te vin kote w la. Tout rele m rele paran moun yo m pa ka jwenn yo. Li sone san repons. Sa k pase? Bon m pa ka konnen. Bon nimewo yo ban mwen an, but m rele vre li sone men m pa ka jwenn okenn moun sou nimewo a. Sa k pase m vin kote w la pou w ka al wè kote moun yo ye. A ben, m oblije ale wi. M pral gade. Oh! Merd, sa w fè vre pa nèg yo pa la menm. Kèt! Pa baz sa. Aksidan sa fin fèt la la, yo tou kraze baz la nèt wi menn. Shit! Oh! M prale. M ap rele ti dam nan m konn sa k pase. Sa k gen la madanm? Anfòm wi bebe, ou menm? Anfòm? Ou vin wè mwen? Bòs sa, bòs sa, Bòs sa kisa? Kòmsi nou renmen kana nou li pap bo nou tou? Sa vle di? Oh bòs sa. Ah, m pa gen lajan, m pa gen kòb mesye. Ah, sa pa ye mesye. Ah, bòs sa, n ap met kòb nan pòch ou. Ok, m ap jere w, ok, m ap jere w, m ap jere w. Fò tcheke ti fanm pou nou tou. M pa t ap tann sa nan men w non papa. Pa kana bòs la. Nou la n ap batay, n ap fè mouvman. Non men bòs la, kòm m konnen nou ta pral regle yon bagay m pa konnen. Si n ap tou ale. Bon, wi, bon ou fèk vin la, se vre. Bon, w ap parèt, men bon, m gen pou m te sòti la. E de tout fason, fò m sòti a kanmenm. M vrèman byen kontan wè w la, men m pa konnen finalman kisa m ap fè. Èske m ap kite w la yon ti moman pou m ale, pou m tounen? Ou di mwen èske si w prale, aprè w a tounen. Sa w panse? M prale, m a tounen, lè w vini w a rele m. Ou prale w a tounen? Wi. Aprè sa lè m vini la, pa gen pwoblèm. Anben, n ap sòti. Ann ale, si dakò. Men, m ta rele Fredly men. Misye pa nan liy. Gad men. Konnen baz la men, kounya nou tounen gwo dil men, nou pa gen baz non men. Depi lè nèg yo manke kidnape nou an men. Shit, chak moun nan baz men. M ta tcheke misye men, a ki lè misye la men. Misye pa branche vre non men, chak jou misye nan bann afè men. Gad men. Shit! Game nan bon game kolin nan wi men. Nou pa gen baz non men. Shit man. Oh kolòn kolòn kolòn. Sak gen la freo? Oh m fèk rele w la kolòn e jwenn m pa jwenn ou men. Ah m te yon kote la. Yo men nou pa game nan pa game kolin nap fè la men chak jou nou yon kote depi lè nèg yo manke kidnape nou an men nou pa gen baz non men. Ah depi lè sa m lage tou wi. Yo kote w koupe sa menn sa fre menn oh menn. M sot dèyè l avanyè la nan mòn la. Medam yo ap renmen w nèt. Ki bò sa? Ou lage nan krèy nèt. Wi men m vin poze m kounya wi. Ah wa ou vin poze w kounya. Men ey bon an palan de sa menn avanyè papa m wè yon ti dam menn m ta manzè konsa menn anlè manzè kwise menn tonnè m manke kite levanjil la patnè m yon fwa. Bon m di w m tante, m tante men m pa peche men m pa di manzè anyen non men. Ki tèt bagay legliz sa? Ah ou konnen bagay legliz mwen ap regle monchè. M lage nan krèy la toujou men m di w kite bagay sa men. Ou byen anvi ale? Non, m di w m tante avanyè men. Men m pa peche non papa, m tante men m pa peche. Anben kontinye. Manzè, manzè, anlè! Ok. E wè pou te wè men. Ok levanjil. Si w te wè w t ap rive sou li paske ou menm ou bagay ou konnen nou ka toujou tante men. Ou konnen, bagay yo, bagay yo, levanjil la frèch nan tèt mwen. Èske ou konprann? Vèsè yo kòmanse ap travay, men ou konnen fò m mete fòs sou yo, men apre sa, avan m tante, frè. Peche a manke fèt, wi, frè. M sispèk. Lè yo tap kidnape nou an menm. Yo, patnè m! Vin pale w siteplè baz. Gade kote nou kwaze misye la menm. Ou konnen m tap pale w de misye anpil menn. Bon mesye sa k gen? Yo kolòn sa kap fèt la menn? E an palan de sa menn, e ou k te sove nou an menn? Kilè? Lè nèg yo te manke kidnape nou an monchè. E ou k te pran nou te kouri avè nou menn. Ah ok ok sa k pase menm mesye? Yo kounya oh. Nou chanje baz man nou chanje baz. Non mwen an kolin baz la fèt wi menn. Depi lè sa papa nou pa gen baz non. Tanzantan nou pran lòt baz diferan wi menn. Ou wè e la nou vin poze nou menn nou pa menm gen kote pou n chita non menn. Oh m dakò m dakò. An palan de sa menn ou konnen m te di w konsa menn e fò n ta bwè yon ti byè menn. Depi avan yè m ap pale sa a Fredly menn. M di fò n ta bwè on ti byè, men m pa konn kijan w ap fè sa, men. Bon, se bon, pa nou pati, men, mwen m pa nèg ki chita bwè byè kote non, men. Se on nèg m apa, men, pou kò m fè tout bagay pou kò m. Non, monchè, ebyen, depi lè bagay sa yo, m apa tou, wi, men. Non, m gentan wè pou m blòk, men, m pa bon bagay sa yo m ap jere nan feyton an, men. Non, monchè, men e pa di nou pral di moun, nou gon moun k ap vin lakay nou, nou gen kay, men. Lè w wè nou poze bò lari konsa menm, nou gon kote nou dòmi, nou gen kay menn. Wi menn, mwen m pa lè fini tou bagay alkòl la pa yon bagay m bwè twòp non mesye. Non mwen pa alkòl monchè, ti byè nou, oh mwen menm papa e misye t deyò a, kounya m konvèti, depi lè bagay sa papa m konvèti frè. Men mesye mwen m pap ba nou manti, m pap ka rete non menn, yon bagay m ap kontwole la menn, yon bagay m ap kontwole baz, yon kote m sot la menn. Sa m sot regle a men m pa jwenn li menm nan poul m ale la. Ebyen ok pa gen pwoblèm kolòn. Men yon sèl bagay kòm ou prese ou gen dwa pa gen telefòn sou ou, ou mèt tcheke Jonas Doirin epi w ap tcheke m sou Facebook epi n ap pale epi men nou pran randevou an. Non men mwen mesye m pa rete non m lage Ebyen ok, ebyen ok pa gen pwoblèm kolòn. Mil mèsi baz. Yeah. Yeah. Yo baz mwen fize manzè wi men. Yo! Non, mesye sa k pase la mesye? Sa gen la menm? Sa k pase? Gen bòs. Sa pou sa. Men ou wè kijan n kwaze a misye menn? Ebyen, ebyen, ebyen kolòn sa n ap fè la menn? Ki byè n ap achte menn? M poko konnen anyen non. M poko gen kòb la pandansetan nou di misye nou envite l la m poko gen kòb non menn. Sanzatann nou wè nèg la lè nou te prepare a. Nou pa t janm wè misye. E kò konvèti, ou pa ta dwe ap bwè tou non. Non mwen yon ti byè nou bwè sa pa anyen monchè. Ah bon, ou pa ta dwe ap bwè. Ey ey silans! Wap fè parèt wap fè pil grimas wap fè teyat. Non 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 pa pa pa. Ey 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 cheve nan tèt ou la. Pa yo kou. Nou te nou pa jwenn nimewo nou pa jwenn pa. Levanjil la pa vle di ou limite a tout bagay non men. Èske ou konprann? Yon ti byè menm pa. Epi lè nèg la vin lakay nou èske nou ka ba l kola pou l bwè? Ay pa masisi mwen. Sa l vle a n ap ba li l men. Ebyen ok kolòn, pa gen pwoblèm non baz. Pa gen cho non. Ebyen nou tou ale tou. E m lage wi. Yeah kolòn. Yeah. Fò n pale wi men. Fè bouch ou la men nou fout fiziw la. Vòlè. Fè silans mesye. M pa rele moun yo ankò, m pa konnen si m ap jwenn yo. Bòs la met gran may, 50 mil pa tèt li ye, fò m fonksyone, fò m bèl nan lari a. Bòs la, e kòb k ap fèt. Ti paran timoun yo gen bras nan men yo. E fout pa bouch ou! Lapawòl. M ap fout eklate nou la. Pa tire l non. Pa tire bòs la. Pa El ap pale bòs la. Bòs la, li pa ba l lapawòl. Pa tire, pa tire. E talè mesye. Alo? Tankou nou menm, kòman n jere telefòn nou konsa?